Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl The Best Number One nan. Vin chwazi boul pa w la. Sa depan de ki kote, nan ki peyi wap gade videyo sa. Tankou Etazini, Brezil, Chili, Ayiti, Repiblik Dominikèn. E mezanmi, m nap gade, yè nou te ba w 18, lòt jou nou te ba w 54. Malgre videyo pat gen son, se yon ti pwoblèm de teknik ki fè m te lage videyo san son pou moun ki tap mande son yo, paske pawòl yo vrèman enteresan vre, esplikasyon yo, men te gen yon ti enkonvenyan, m pat ka gentan mete son sou videyo yo. Enben zanmi m, n ap gade yè, nou bay 18, lòt jou nou bay 54. Enben zanmi m, nou wè bagay yo kòmanse ap tounen lejèman. Enben zanmi m, sou nouvo chanèl la, n ap mande pou w abòne, apre sa peze bouton notifikasyon pou w pa pèdi pwochèn videyo k ap vini yo. Enben zanmi m, men boul nou gen ki cho zanmi m pou jodi a la, ki se 51, 56, 45, 83, 30, 93. N ap repete pou ou, 51, 56, 45, 83, 30, 93. Ebyen, se boul sa yo nou gen ki cho pou tiraj jodi a la, zanmi m, ki ta dwe fè lòbèy. Ebyen, zanmi m, touswit la, nou pral pase nan 3 boul anba yo, zanmi m. Nou konnen se 3 boul nou konnen ki toujou pi cho, zanmi m. Se sa k fè m mete ti senbòl dife sa sou boul sa yo, paske se yo ki pi cho pou mwen menm, avèk 2 anlè yo, zanmi m. Ebyen, zanmi m, nou gen 83, 83, zanmi m, se yon boul ki ta dwe parèt. Ebyen, zanmi m, ki kote 83 soti? Ebyen, 01, zanmi m, pa rale lòt boul ki 83, 83 38. Epi ankò, zanmi m, nou jwenn yo te ba w 43. 43 twouve l nan menm pwen tan avèk 83. 43 soti nan menm pwent boul avèk 83. Epi ankò, zanmi m, yo ba w 49. Yo te ba w 61 49 lòt jou, men yo pa tounen w 83. Men dapre analiz pa m, zanmi m, yo ta dwe vini avèk 83 pou jodi a la. Ebyen, nou gen dezyèm boul nou ki se 30. 30 se yon bèl boul, zanmi m. 18, 18. Nan gwoup de 5, 18 mache avèk 30, 25, 96, epi 25, 96, epi 47. Yo ba w 47, yo ba w 96, yo ba w 25, 52, yo ba w 18, kounye a zanmi m rete se sèl 30. Epi yo vin ba w ti apèsi la, yo ba w 49 ki rale 30. Ebyen se sa k fè m pote 30 pou nou pou jodi a la zanmi m. 30 se yon bèl boul, nou gen 83, 30, se 2 bèl boul pou jodi a la. Ebyen san pèdi tan, nou pral pase nan twazyèm konbinezon nou pou jodi a la. Twazyèm konbinezon an zanmi m se 93. 93 zanmi m se yon bèl boul ki ta dwe fè bagay. Ebyen zanmi m, 93. 60 soti nan menm ansanm boul majik ak 93. Ebyen zanmi m, lè fini ankò, yo vin ba w 93, yo vin ba w 18 43. 18 43 rale 93 68. Ebyen se nan rezon ki fè nou pran 93, se yon boul ki ta dwe parèt paske 18 43 zanmi m, tou le de se konpayèl 93 e 60 soti nan menm ansanm boul majik ak 93, se sa k fè yon moun ta dwe trè veyatif sou 93 la zanmi m, ki se yon bèl boul pou jodi a. Nou gen 3 boul ki pi cho, se 93 30 epi 83 30 93. Epi nou gen 51 56 tou ki se 2 boul ki malè pou jodi a la. Nou ka di tout boul yo malè. Nou ka di tout boul yo malè pou jodi a la. Ebyen nou gen 51. Pa bliye 01. 01 se konpayèl 51. Epi, men sa nèg yo fè ankò nan jwèt la jodi a la. Yo ta dwe fè ti analiz sa, ti quick analiz sa nan tiraj la pou jodi a. Paske zanmi m, yo ba w 50, yo ba w 0 1 60, ki se sekans imaj 51, 56. Sa vle di la yo ta dwe vin ak yonn nan boul sa yo, antre 56 ak 51. Si y ap jwe ti jwèt sa zanmi m yo ta dwe vin avèk yonn nan boul sa yo. Ebyen nou gen 51, 60 rale 51, 0 1, konpayèl 51, epi zanmi m, yo ba w 2 sekans ankò zanmi m yo ta dwe vin ak yon lòt sekans. Ebyen n ap veye 51 lè fini 60, se ansanm boul majik de 51. Ebyen nou gen dezyèm boul nou ki se 56. 56 zanmi m se yon bèl boul. 56 soti nan menm boul rale boul la avèk 0 1. Nou pa bliye 0 1 an, li rale 56, li se imaj 56 an menm tan, li se soti nan menm ansanm boul majik avèk 56. Ebyen se sa k fè n ap veye 56 trè fò zanmi m, 56 la se yon boul ki move pou maten an la zanmi m ki ta dwe fè malè. Enben zanmi m, touswit nou pral pase nan dezyèm konbinezon nou ki pa lòt ki K, twazyèm konbinezon ki pa lòt ki 45. 45 se yon bèl boul zanmi m. 45 poko fon gwo lo la pou prèske pou mwa sa la. Li poko fon gwo lo, yo ka yo ba w 54 plis, men 45 la poko fon gwo lo. Men nou toujou konnen depi yo ba w 43, y ap plede ba w 34, 43, y ap ba w 45 oubyen 56. Sa li nou konnen trè fen e byen. Depi yo ap plede ba w 34, 43, y ap ba w 56 oubyen 45, dèfwa tou yo konn ba w 45, 56 tou. Se sa k fè fò pa neglije maryaj sa. Enben pou maryaj nou se 51 pa 93, 83 pa 30, 45 pa 56, 51 pa 56, 93 pa 30, epi nou gen 45 pa 51. Pou loto 4 nou se 51 93, 83 30, 45 56, 51 56, 93 30 epi 45 51. Se maryaj sa yo nou pote pou ou jodi a la zanmi m. Enben zanmi m, toujou konsidere sa, gen maryaj, gen loto 4 zanmi m, se yo k ka fè w fè yon kòb nan bòlèt. M toujou di nou sa e m redi sa ankò. Yon moun ki jwe bòlèt san maryaj, san loto 4, kòmsi ou pa jwe anyen, tankou si men ou lave ou siye atè, paske se yo ki gen kòb la nan w. Depi w fè yon loto 4 la zanmi m, ou ka pa janm jwe bòlèt ankò. Si w vle. Paske pou kantite kòb w ap fè la, ou ka pa janm vle jwe bòlèt ankò. Paske w ap fè yon gwo kòb. Men lè yo se yon grenn boul w ap plede jwe, plede jwe, ou fè ti kòb manje. Men lè se loto 4, maryaj, loto 3, ou fè yon bon lavi. Enben zanmi m, se ti videyo sa mwen te voye pou ou. Nou p ap rete twòp anpil avè w. Enben nou pral kite w. Enben, mèsi dèske w te pote atansyon pou te gade videyo sa. Enben nou a di w babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò zanmi m.